aplodisman à la gloire de Dieu. Bondye beni w maten an. Bondye beni chak moun ki la maten an. M santi moun yo frèt. Bondye beni nou. E nou mande pou Bondye kapab beni gwoup la. Pou li kapab e ba li opòtinite, toujou ba li fòs, kouraj. E kote li pase, pou li kapab chante, bay Bondye glwa, adorasyon ke li menm sèl li merite maten an. Bondye beni w ankò. Tout de suite, avan d'avancer plus loin, n ap fè plas avèk notre artiste, la sœur Anita, qui va ouvrir, qui va chanter avèk legliz la, ki va fè kè nou kontan maten an, à la gloire de Dieu. Pandan ke sè atis Anita ap pase, nou mande pou kapab kòmanse aplodi l chodman, nou pa konn si li lwen. Pandan l ap pase, nou mande pou kapab aplodi l, aplodi l, aplodi l, aplodi l, aplodi l, à la gloire de Dieu, aplodi l à la gloire de Dieu. Trè byen, ap avanse, l ap avanse. Yes. La. Dieu te bendiga a su nombre. Èske w vle bat men w pou la glwa de Dye? Bondye avè w. Quem vive? A su nombre. Frape men w pou la glwa de Dye. Ok, e pandan ke atis la y ap fè aranjman pou li, pou l kapab lage premye kantik lan, e nou gen yon frè byeneme ki la, e li bezwen di de mo avèk legliz lan. Ebyen, nou vle akeyi sa pou la glwa de Dye, pandan l ap pase aplodi l pou le non de Jezi. Lage timoun yo pou mwen, lage timoun yo, lage timoun yo. Timoun yo, epi chita. Ok, ok, ok. E mèt kanpe, bèl fòs, k ap bay mikwo a. Mwen sove, bon bagay nan Seyè a, Bondye beni nou. Mwen remèsye Bondye nan syèl la, m remèsye bèje legliz la, m remèsye tout gran chèf ki avè l yo, epi m remèsye nou menm tou ki akòde m yon ti chans tou piti malgre pwogram nan sichaje, nou ban m chans pou m fè ti pale sa a, men Matye 25, de 31 a 45 di, A chak fwa nou pran ka yonn nan pi piti pami frè nou yo, se ak Bondye nou annafè, se Bondye ki ap peye nou sa. E mwen te pase fwa pase a pou yon konsè ke m ap fè dezyèm dimanch mwa sa a. Men pastè Fenelyen te fè m konnen se twazyèm dimanch k ap pi bon. Mwen te vin la deyò a, m te pale avèk yon lidè, men m pa ka wè ak kiyès ke m te pale. Mwen te di fè konnen pou mwen se jodi a konsè ap fèt. Ok, mwen pase, mwen te vann 14 kat la. M pase dèyè ti kòb la. Bon, moun k ap vann nan di mwen ke pifò moun yo, imigrasyon pran yo, yo Ayiti. Bon, sa, m pa fin konprann li. Paske nan tout lòt legliz mwen vann yo, m ranmase kat yo. Èske se sèl bò isi a imigrasyon pran yo? E kote m ap jwe a, gen mizisyen ki ap jwe avè m, fò m ba yo algo. Pou lokal la, yo pa mande m peye, men fò m fè yon jès. Depi yo wè anndan plen moun, wè pa wè, fò m peye. E pou m fini, se nan Girasol ke m rete. Girasoles. Bò anbasad ameriken an, yo kraze tout kay yo la. Pandan m ap pale avèk nou la, mwen nan lari avèk madanm pitit. Se yon pastè ki lwe yon ti chanm kay bwa. Men se legliz la k peye deposito a pou nou. Men, tout rad, koute, nou pa t konnen si yo t ap vin kraze. Se nan minui ke m tande y ap al kraze kote nou ye a. Nan senkè, sizè, nenpòt 12 traktè debake. Men kòman sa ye, kòm tan ap fini, m p ap pale twòp. Se yon tè ki anfas tè nou an, kote nou achte a. E, men se yon tè prive li ye. Yo anvayi tè prive sa a, yo bati kay bwa sou li. Mèt tè a peye vin kraze ti kay bwa yo. Pandan yo fin kraze kay bwa yo, gen lè kèk gwo, gwo, gwo lidè, gwo mesye yo, yo tou peye kraze kote nou ye a tou. Yo kraze nenpòt 300 kay. Kounye a, sa nan pwosè la devan pwezidan an, paske se pwezidan an ki te bay lòd pou tout moun bati. Moun yo fè kay e 3 plant, 2 plant, etsetera. Kounye a, tout kay sa yo kraze. Kounye a, pwezidan an di bagay la pa ka konsa paske li pa t voye kraze. Jiskaprezan, si Bondye vle, nou kapab jwenn ti kòb pou sa k fèt la. Men pou moman kounye a la, nou nan lari, tout kabann kraze, frijidè, ti televizyon nou, tout kraze, rad, paske nou pa t gen tan fè anyen. Premyèman, m pa gen kote pou m mete yo. Dezyèmman, m pa wè pou m defann mwen. Yo kraze tout. Okontrè, polis yo vin avèk chèf, padon wi, vòlè, pou pran bagay yo, yo tou vin ak machin moun k ap achte bagay yo pou revann yo sur le champ. Nenpòt gwo lavadòl, yo bay li pou yon ti monnen, frijidè pou ti monnen, gwo kabann pou ti monnen, tout gwo pòs, bagay, etsetera. Bon, sa vle di, nou nan lari, se yon fanmi de 5 moun. An gwo, pou m fini, mwen avèg depi m piti. M te gen 2 zan bebe, papa m blan dominiken, manman m nwa ayisyèn, yo fè 8 timoun. 7 blan koulè papa m, mwen pran koulè manman m. Papa m di m pa pitit li, li pran lèt kandelab, li vide nan zye m. Sa vle di, men kòman zye yo ye. Anpil moun di mwen pa avèg, mwen sou blòf mwen ye, bagay. Men ou konnen m te lekòl Sen Vensan Pòtoprens nan ri Dèkazèn nan. Se lekòl pou avèg. Se la yo repare mwen gras a Bondye. M jwe gita, m jwe pyano, m jwe bas, m jwe akòdeyon. Bon, gita sa m pral jwe la toutalè la, ou wè gita bò isi yo, gita nan lòt legliz yo gen 6 kòd, pa m nan gen 12 kòd. Sa vle di, mizisyen bò isi a pa ka jwe sa vre. Si m montre yo, y ap jwe, men si m pa montre yo, yo p ap ka jwe. Sa vle di, se yon gwo koze k pral gen la pita. Madanm mwen pral la nan konsè sa. Kat yo vann 200 peso, silvouplè, moun ki t achte yo, fè m gras peye. Si yon moun vle pran yon kat tou pou ede mwen, Bondye ap beni w, paske n ap gen gwo depans pou ede mizisyen yo k ap ede m nan tou. Se yon gwo ka, gwo koze k ap pral genyen. Gen moun ki di moun avèg pa ka gen madanm, n ap pral wè lè w nan Bondye, se moun chèlbè w ye, se moun bwòdè. Mèsi anpil pou pasyans nou. Moun ki t achte yo, silvouplè, peye pou mwen, paske madanm nan ap soti zòn Toutoumo, se la nou rete kounye a, fò m al tann li bò Ben Didye a, avan li rantre pou l pa twouble de zòn nan, paske li poko konnen zòn nan. Mèsi, Bondye beni. Ban nou yon 5 minit benediksyon. Ok. 5 minit benediksyon. Ok. Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vide dans la demeure du silence. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Dieu créateur, Dieu tout-puissant, Papa nou ki nan syèl. Ou kreye m avèk de je, men poutan ou kite de je yo pèdi. Pandansetan, lè m te gen 10, 12 an, mwen t ap priye ajenou. Yon ti dòmi te pran mwen. M santi yon moun manyen m. Lè m mande kiyès, li di se mwen, Jezi. Lè m di, Seyè, fè m wè nou souple. Mwen santi ou lage twa ti degout dlo nan chak je yo. Ou gade je yo, ou di, gen posiblite pou m wè kote w kanpe a. Men si m wè, je yo ap mennen m nan lanfè. Ou mande m kisa m vle. Mwen di ou, fè volonte w. Ou di konsa, ebyen, rete jan m ye a, non mwen ekri nan.